Monchè, monchè. Se Smith ki nan radòtè a. M pral plen bouda w la. Bib li nan men l, trè fyè. M pral tann ou la. M pral fini avè w. Se Smith ki nan sa. M pral montre w kiyès. Kanpe la! Kanpe la! Oh. Kot misye ye? Ala nèg yo lach! Bann lach! Oh! Bon ou wè mwen ap kache? Se ou m ap tann avanse! Ban m fann ou! Oh oh! Bon m byen poste m chita m ap tann ou. Ou gen bib nan men w m gen sa nan men m m ap tann ou. Rive sou mwen! Ou mawon! Bann lach! Bon sèt fwa si, si nou pa ka kwaze avè m de fas a fas, bon m ap mache lakay nou! M ap fizye nou! Ala moun yo lach! W ap fè levanjil. Met grenn nan mouda w pou fè levanjil! W ap wè m kòmanse, li genlè vin la l wè m li kouri l kache. Al wè l jete bib la. Bon kounye a m pral lakay nou. M pral montre nou kiyès ki mwen an. Yo bay yon djòb, djòb la fò fèt. Lòkolo! Lòkolo! Sa k genyen, sa k genyen w ap pale konsa? Monchè, kanpe rès, sa w regle, sa k ap fèt? Monchè, nou la. Wi. N ap sere boulen yo rèd. Gade, yo pa ka pè isit, yo pa ka pè adwat. Mwen sou regleman dyab la. E sa m konnen. Monchè, kò m pa bon la non, m te mande w yon pay monnen. Kote pay monnen m te mande w la? Kò m pa bon, m bezwen al lopital. Men sa w genyen, si w bezwen pay monnen, m ap just pou wè m ale nan dyakout la oubyen nan sèkèy la. Nou pran kòb pè Kolo. Pa pral foure men nan sèkèy w, monchè, m mande w monnen, ban m monnen an. Deja m pase yon move moman la. M pran kouran la, kò m pa bon, m tou bezwen al lopital. Kòman w fè pran nan kouran? Bon la pa gen kouran! Sa w ap di konsa pè Kolo, kote w jwenn kouran sa? Li pa 4 jou gen ou pa wè. M pa pale a mèt Biskaton. M pa pale a mèt Biskaton. Rele mèt Biskaton la di kòman m pran nan kouran. Rele mèt Biskaton. Monchè m pap ka ede w. Ou pa pase bò sèvitè a menm. Bonjou sè Esther. Bonjou sè Christie, kòman w ye? Mwen byen wi avèk Jezi, e ou menm kòman w ye? Bon, trè byen gras a Dye. M pa twò nan sèvis la, sa k pase menm? Ou konnen m te gen reyinyon priyè chak aprèmidi avèk moun nan legliz yo, kidonk mwen pa t vrèman gen yon espas vid pou m te kab rejwenn nou, pou m kapab kontinye priye avè nou. Ebyen oke sè m, pa gen pwoblèm. Daprè revelasyon nou, mwen menm ou menm frè Timote, nou sipoze fè yon jèn, paske Dye revele nou se yon jèn pou nou fè, epi pou nou priye pou sèvitè lan pou kòd lan kase kote l ye a. Se enpòtan pou nou fè jèn nan. Okontrè, mwen vrèman dezole, m pa dekouraje nou, men mwen tris kanmenm paske parapò avèk priyè nou, frè a te sipoze gentan rejwenn nou, li pa t sipoze fè tout tan sa yo deyò. Men, n ap fè jèn nan pou nou mande Bondye sekou pou li pete pòt pou nou, men m pa t janm pèdi batay e m p ap pèdi batay, mwen konnen frè a ap rejwenn nou kanmenm. Bon, si frè a potko lage kote l ye a, petèt Bondye konn pou ki rezon. Si l revele nou nou gen yon jèn pou nou fè, aprè jèn sa ou pa konn kisa, ki dega Bondye ka fè aprè jèn sa pou sèvitè a, pou l ka libere, pou l vin jwenn nou. Antouka sè m, n ap degaje nou kout ke kout, nou p ap pran tan pou nou fè jèn nan, m ap rejwenn frè Timote pou nou kapab fè jèn nan e pou frè a ka jwenn liberasyon l. Wi, mwen kwè tout miray ki kanpe devan nou, Bondye ap kraze l pou nou kapab rejwenn frè a. Wi, m kwè sa. Ebyen sè m, se sa m te bezwen di w, n ap degaje m pou m jwenn a Timote pou tout bagay ka rezoud, dakò? Ebyen oke sèvant, se jan w di an. Dakò. Ebyen, m swete w pase yon bòn aprèmidi. Dakò sè m, m kontan wè w wi. Dakò. Ale a Bondye. Dakò, ou menm tou. Non. Fò w fè yon pase wi. Mèt Biskato poko ban m lòd depi mèt Biskato paske lè mèt Biskato t ap trennen jenòm nan ou te di m non ann fè l pase mizè. Mwen m di w sa. Ou reskonsab pou fè jenòm nan pase anpil tray, anpil kalamite. E m la depi m pase baton an pase. Fwa sa l pa ka pase mizè ankò, ou mèt tiye l. Mwen m di w sa m pap, m poko ap tiye l. Dayè mèt Biskato di m konsa fè l pase mizè. Si ou pap tiye l, se mwen ki te di w pa tiye fwa sa a m di w tiye l. tande. Avan m tiye l, fò m pase pa mèt Biskato pou m konn sa pou m fè. Enben degaje w. Yo m nou la. Alò, se mwen menm ki te pran nèg la. M fin pran l. Nan lè pou te tiye a, m di w pa tiye, men fwa sa a, mwen di w tiye, nenpòt jan l ye fò a nan demanbre a. Bèkolo fò m pale a mèt Biskato pou m konnen. Se pa tout, ou, kèl bit bas Biskato, oke? Ou pa di ou pa ka gonfle ren w ale san mèt Biskato. Biskato pa gen lòt travay l ap fè. Monchè se pou w ale, ale nan demanbre a pou w al dekontwole misye. Si w pa al kontwole misye, se pou w ale wi, m pa la avè w. Nan sa m pran pou pran. Misye di yon pawòl la m pa konprann non. Tonnè kraze m depi mèt Biskato pa voye m, m pa pou fon pa tonnè kraze m. Tonnè kraze m pa gen chwa. Mwen menm destinasyon m bwodè se wè sa m vle m fè a fò m fè l. Apa sa ou konn mwen ladan yo? Apa sa e lakay vwazen an m tande. Tout kote isi. Agad la bòs mwen. Pa gen atis. Mwen konnen men. Ah monchè m nève la monchè. Sa k pase menm? M nève monchè. Men eksplike m sa k pase bwodè. Bon ou nève pa m di m anyen w ap di m ou nève ou nève menn. Ou ban m yon misyon. Deja. Premye vwayaj m fè a m asepte l fòk mwen te konn zòn nan. Sa se asire bwodè. M kwaze yon nèg, nèg la avèk chemiz byen bagay, tisi twal sou nèg la. Sou wè kijan m rantre sou nèg la mèt la. M ap lolo nèg la, m rantre sou nèg la. Kòmsi se fanmi mwen mwen gen ki nan levanjil la, ki ap mache avèk bib pou ede, pou ede moun yo, pou grandi nanm yo. Aprè tout, banm di w, banm di w, avan m tout dyalòg sa yo, kot tèt misye menn? Bon ou jwenn avèk moun nan pa vin a tèt li men w ap di m kounya w ap antre nan levanjil. Nèg yo lach anpil wi baz! Nèg bib yo sa yo lach wi! Tonnè boule m baz! Mouche, mouche fè tout sèman ki egziste! Li di afè Jezi a li pa konn bagay konsa, afè legliz li pa konn al nan radòt konsa, afè bagay moun k ap preche kaka sa yo li pa mele avè yo, li pa konnen yo mèt la. Ève, sa w ap ban m la e bon lò l ye? Bon Bondye ap tande sa m ap di a monchè. Kaka. An kounye a la pou m vin avè w, sa m pa ka fè a m panse w te ka fè l. Ou pa konnen mèt la? Enben di m non. Ou kòmanse fini. Alafen sa misye fè, misye kouri. Non, lè, bon m di w nèg la sèmante met ajenou atè, nèg la met ajenou atè devan m. Li sèmante afè bagay bib, bagay legliz, kaka sa yo l pa ladan yo, l pa moun bò sa, e pase l ap pase. Men m pa wè bib sou li. Si l te gen bib sou li baz, m ap ba w manti w kraze m. M ta foule m 15! Tatatatatatatata! M konnen. Elema! Pale w silteplè. Bon, e, alèkile, bon, nan tan lontan, ou te konn pase, ou te konn wè jenn gason an pase sou granmoun, li salye granmoun. Men kounye a, nan modèl tan sa n ap viv la, jenn gason, jenn fanm pa pran, pa pran granmoun pou anyen. A di, se pase ou pa t ka pase pou te salye m oubyen se ou twò gran nèg, ou twò otonòm? Bon sa se pa sa non papi, vi ke ou konprann jan konjonkti peyi an ye, e pa gen lespri moun an swa ki pa atake sèl sil pa ta lòm, e nou gen yon jèn pou nou al fè, kidonk se a sa ke map panse avèk jèn nan pou nou fè. Men an swa levanjil aprann nou, depi son ene nou dwe l respè, nenpòt kote ke l ta ye nou on ene nou dwe kanpe pou nou salye l, e menm granmoun jan ke ou dekri l lan, Paran m toujou e fòme m nan sans sa pou m toujou salye yon granmoun lè m pase sou li. Kidonk m prezante eskiz mwen ba ou, e paske jan lespri an ye ki fè m ka pase sou ou ke m pa t salye w. Wa eskize m silvouplè. Bon. Kòm m tande w di w pral nan jèn, jèn vodouizan w pral fè a oubyen? Non e pa jèn vodwizan. Si w ap byen gade, ou kapab wè se chemiz ki sou mwen, pantalon twal. Kidonk si se te jèn vodwizan, ou te ka wè plis wòb, kòmsi rad chire. Jan ke m parèt pwòp lan, ou ka tou wè kòmsi se pa nan jèn vodwizan. Wi, pa rapò avèk, piske ou konnen, lè w pale de vodwizan, se moun ki sèvi movèzespri, kidonk konpòteman. Ah monchè, ti kokorat, ban m pale avè w, ti kokorat, ti enbesil, ti nèg sòt. Vodouizan se pi bèl, se, se, se pi bèl bagay nan kilti ayisyèn nan. Ou tande? Se nou k gon pakèt vye relijyon enbesil, vye relijyon ki soti dan lespas, k ap vin mache di moun Jezi sesi, Jezi sela. Bon, on ti kokorat tankou w, on ti grapyay tankou w, kote w ka wè Jezi? Hein? Bon mwen, m bay lisifè lamen. Chak jou m ap manje a lisifè. Ti grapyay, kote w wè Jezi? Bonswa pou dosye chak jou manje avèk lisifè, li pa ta ka parèt yon bagay ki wo jan ke w pran l lan. Paske lòm nan swa pa rapò avèk lisifè sa k se satan ki Ranje bra w, ranje bra w, ranje bra w. Si se kalòt w ap ban m, di m w ap ban m kalòt. Non, nou pa p fè sa, nou pa la pou sa papi m. Pa rapò avèk Lisifè sa ke w ap dekri an, Satan pa t kreye an swa depi lè ke l te fin peche, fin dezobeyi, li pa vin plis ke lòm. Kidonk lòm nan li gentan siperyè avèk Satan ledyab. Lòm nan kapab bese pou l al salye Satan ledyab ke l vin pran wo. Men nou menm an Jezi ki diferan de vodwizan, E fò m di sa, levanjil n ap preche a, li pa pwone diskisyon antre kretyen avèk vodwizan. E gen diferans antre moun k al legliz tou avèk kretyen. Kidonk, si w ta yon moun k ap anfas ou, poutèt swa ke w ta yon vodwizan, vi ke w pa dekri m sa, men jan w fache pou verite ke m bay sou vodwizan, sa demoutre m ou ka yon Non monchè, w pa ka pale de, èske, ok, bon, ban m di w yon bagay. Èske w tande m ouvè bouch an m pou m di Levanjil se bounda chire, levanjil se sesi, yo konn met rad chire. Èske w wè m rive nan lojik sa? Bon, ou pa. Pa tande, ban m pale avè w. Onorab, eskize m wi. Mwen m gon kesyon pou m di avè w. Eskize m wi si w wè m pa salye w. Pase mwen menm, m sot rankontre ak Ono la. Eskize w wi, m pale, m mande w anpil eskiz. Avan w wè m pale avè w kòmsa. M sot rankontre ak Kolo, Kolo di m konsa, li vin kote pastè a m tande nou te pran la, nou te egzile l nan kwè la, nou fout mare l la. M tande, Kolo di m konsa, li vin kote l, li jwenn on bib sou misye. Oh! E l manyen misye, dife manke pran sou li. Tèlman men al deranje. Imajine w si, depi avan yè mwen m di konsa, lè nou fout pran on moun konsa, se met dife sou li, se tchwe l, oubyen trangle l. Fè tout sa nou konnen avè l. Pa nan bere djòl la. Bon kounye a nou pran l e ranse n ap ranse avè l. A vle di ti levanjil kwèdèk sa yo pase tout mwayen, yo pase tout mwayen pou y al mete bib nan men nèg la kote l ye a. Mwen m sezi. Kote pou l pase pou jwenn bib sa? Pou kwè kolo manyen l pou li te manke mouri. Oh. M pa pral di e l yo di a. Sa e travay fò. Imajine w la ou ban m misyon pou m fout pran moun, kounye a nou pran l n ap griyen dan ansanm avè l. M konnen se yon granmoun pa yo ye. M pral pale a mèt Biskato, m pral fon fason. Si se ou k pou tiye l m pral voye w al dèyè l. Men atansyon, m santi m te gentan pale sa. M santi gen de twa kwèdèk ki rantre la, moun sa yo tèlman pwisan nan lapriyè, se malfektè yo ye, dyab lougawou k ap poze sou do kay moun, pase gen anpil vwazinay ki kòmanse ap pale avè m la. M pral fout on zonbi a espedye l nan kafou a, nan bouda, nan bouda yonn pou l kase pou yonn 5 mwa. Imajine w Onorab, pou imajine w, pou m vini kote miche, pou m vini, m pa, m al fout l on pwazon li pa mouri. Kounye a la, ou di m ou konn sa k pase a. Epi kounye a la, pou w ap ranse avè l toujou. Pou w ap ranse avè l toujou. Se pou w fout ban m pèmisyon, menm kote a pou m al fout fin jwe l. Paske ou te di m se respekte m te fè l, paske m te fè l dè dwa ki fè m pa t ka, m pa t fin avè l, e kounye a ou fout ban m pèmisyon, ban m yon bagay sou mwen, m ap fout. Men, pa, men, ay nan kafou a, anwaye zonbi sa, anwaye zonbi sa, dè do kenpòt yonn nan sèvant yo. Mèsi anpil, pa gen pwoblèm, mèsi anpil. Depoze nan kafou a. Imajine w, ki bagay sa? M ap fout kase kou yonn, m ap pran yo pa de, m ap pran yo pa de. Sa k touye m nan? M jwenn yon lòt voryen nan dezyèm retou a. Pandan m ap vini, sa se bon, ay bon lespri Bondye a k fè m wè l wi. Fas a fas mwen miche ap vini e m fè yon detou. M poze dèyè kwen mi. Zam mwen nan men m. Nan dwèt kò m, li pa wè m. Mesye, Bib la kenbe vizib nan men misye. Ke prezans Bondye. Sa w ap fè nan pozisyon sa Efe? M abrite! Lè m abrite misye ap vini. Menm yon sigarèt li pral fimen. Mwen si m al gentan limen sigarèt la. Misye ap gentan ale. Misye ap gentan pase. M fokis. Men sigarèt la la. Lè w brake. M baskile. Tonnè boule m. Men nèg yo lach monchè. Ala relijyon gen moun lach. Alafen ou pa wè kot misye fè? Tonnè boule m bon, mwen menm m pa gade lòt bagay eh kouri l kouri. Chen kouri! Lè misye kouri. Nou pa gen wout pa pran, nou pa gen lòt chemen nou pral pase. Ou wè levanjil fini. Levanjil pa itil anyen sa yo. Bann levanjil kòlèt kras sa yo, pa gen lechwa. Manchèt nou pral kontrekare yo. Zam nou pral kontrekare yo. Gwo ponyèt nou pral kontrekare yo. Ou konn sa m ap fè? Ban m di w bagay, talè. Monsye, monsye, m pral enfòme pou m konn lakay yo. Si se lakay yo n ka rantre pou n kase kou yo, n ap kase kou yo sèk! Tonnè, se fout de bagay sa m pral mande w wi! Tonnè boule! Premyèman, m pral mande w de sèvis, bòs mwen. Se yon misyon w te ban mwen. Alèz. Se ke ou di m, ou tribiche nan misyon an. Yes. Mwen menm m pa vle yon ti brannen kò. Fè m wè avèk anperè a. Responsab la. Ou fin pale. Sa fè 1. Dezyèmman, Mennen ankèt moutre m lakay yo! M ap fiziye yo! Sa a se meyè desizyon an. Menm kay la m ap boule. E sa a se sou li nou pral mennen plis ankèt. Tonnè boule m baz! Gade wè menm timoun nan mèt te gen 1 an depi se anndan kay kote bib la ye a tonnè kraze men tatatatatatatata! Atis, nan pozisyon n ye la menm fanm gwòs p ap epanye. Ann leve vit. Pran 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 pran. Monchè m pral ba w yon kout gwòg wi pandan w ap pale a. Tonnè boule m. Wè gwòg la li enpòtan. Ou a tcheke m, m pral ba madanm anba on pawòl la m ka pran yon ti gwòg. Ok baz. Se kote m te pase la? Dakò baz mwen. Kote ti pastè kokorat ou a, ti pastè tèt chòv la, tanperans. Bon, jodi a m deklare w tanperans nan manno. Tanperans nan manno. N ap al griye l, n ap manje l pou n fè taso, pou n manje a bannann. Bannann mi, bannann jòn. Trè sajman lòm nan dekri, di sa lòm di se pa sa Bondye li menm li di. E m ap di w sa klèman, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Pa di, pa ouvè djòl ou pou di Jezi. Pa vle w tande Bondye a. An w ap fout ou plizyè kalòt nan figi w la. Fout plizyè souflèt nan figi w la. Nou pa t ap gen pwoblèm pou m pran l. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Jezi Kris sa w enpeche k site a, avan l deplase, li dekri avèk kretyen yo. Non sèlman men sa ke l dekri selon levanjil de Matye. Li di mesye yo, avan ke l deplase, li fè yon priyè, l pale ansanm avèk Dye. Li di konsa, Mwen p ap lapriyè w pou w retire yo dan lemonn non, men m ap mande w pou w prezève yo. Sèke nou menm, kòm kretyen, nou gen yon misyon espesyal dan lemonn. Dosye frè Tanperans lan, m byen kontan ke w dekri w di se nan men w li ye. E m ap di w sa klèman. Chak jou l ap pran souflèt nan djòl li. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa t bezwen di m li te nan men w pou m te wè ke l te nan men w. Depi lè ke w te prezante pou salye m, mwen te gentan wè kiyès ou ye. Kidonk ou pa t bezwen menm di m frè Tanperans nan men w, men m ap di w sa klèman, chak lòm, Dye gon kote pou l kwense l, pou l pran l. Frè Tanperans ki nan men nou an, nou mèt eseye, se pa anyen n ka fè l vre. Bon n pral tape w! Nou pral tape w! Depi se nan zòn sa w panse w ap vin pran pòz ti ekspresyon vizaj, Bondye ka antre anndan w, nou pral tape w menm. Nou menm anpil nou toujou dekri ke l di. Tande byen. Ou pa konn kote rete, ou pa al la pou al preche, pou al di, pou al ouvè kaka w, Bon, se sa tout sa yo se presyon. Ban m di w, lòm nan toujou dekri ke l di Jezi Kris li menm li te mache sou bourik, ki sinifi ke l lan. Sa vle di nan nenpòt dosye kretyen an ta twouve l, sa pwouve ke Kris lan. M ap di nou sa non. Bourik lan pa sinifi lan, li sinifi pasyans. Jezi Kris chaje ansanm avèk pasyans lakay li. Ale. Pa gen pwoblèm, nou prale. E n ap di w sa, si nou menm nou pa deplase an pèsòn, zanj Bondye yo ap vin pran frè Tanperans. Ban m di w sa, ban m di w. Pandan w ap ban m do pou w ale. Se premye fwa m wè w la, se dènye fwa. Abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn tout dènye epizòd yo.